Eskize m wi, pa di m te koupe w. Tout bagay sa w ban m la. Ki jan de djòb djòb sa ye menm? Bon kou w ko di m wè l online, djòb sekirite an. Fon ti kanpe pou mwen. Fon ti vire. Ou tèti, fon ti vire. Ah, ou mèt chita, ou mèt chita. Poukisa yo ye sa? Paske se stil tankou moun tankou patwon ap chèche pou l bay ti tap. Fè cheve m non, fè cheve m non, pa dòtè. Non, maledve. Ou pap bezwen travay. Jan m gad CV misye an bèl background sa, dèyè djòb mwen an l vini. Si patwon an te wè li tap pran l an lagan e mwen menm travay pa m m tap pèdi l, CV m pat bèl konsa. M pa regrèt espre m fè. Ou mande m pou m fè yon djòb sekirite. Ok, m pa gen pwoblèm ak sa. Fò m lave, fò m pase, fò m netwaye twalèt. Enben, patwon sa, se yon bon nan manje ou bezwen. E m tande fò l ka tape kou. Ala de zen mesye. Kondisyon sa pa pou mwen, papa. Mesye. Gad yon zen mesye. Oh, apa m pa janm ka jwenn yon nèg pou kò m. Premye nèg m gen an, kareman e lajan sèlman l manje nan men m. M pa ka konprann bagay sa. M bèl fanm, m byen kanpe. Sa m manke, sa m manke cause m wè tout medam yo, yo gen nèg yo pou kò yo. Kòman fè m pa ka gen nèg mwen pou kò m? Si m gen, fò nèg la vòlè lajan m, fò l pran lajan m, m pa ka konprann bagay sa. Men fò m gen nèg mwen pou kò m, fò m gen yon nèg pou kò m kanmenm. Fò m jwenn li mwen, fò m jwenn li. Mesye bagay sa pa senp, m pa ka konprann bagay sa mwen menm. Oh mezanmi oh hey gade non oh oh m sezi. Sa pa senp. Gad yon mesye hey nèg kiyès ou panse la? Nèg Ayiti vòlè. Ou ta pran nèg Ayiti ou renmen avè? But yo sou kou. E pou like, e pou rezidans yo, yo prè pou yo renmen avè w yo menm. Pi vòlè ke moun isi. Anfen. Mesye! M pral byen pase la nan non patwon la. Mesye wo! Si l konn sa m prepare pou li la, ti fanm yo rele li a sa, jan w wè l li sexy sa la. M gen sòs pwa la, m gen riks, m gen diri, m gen mayi, a m gen tout bagay nèt. M pral pase tout sou li la. Dat ou manje sa Jameson, ou manje deja? Non. Ebyen m pral fè yon bagay pou ou, pran ti tan m ap vini. Si sè m nan leve la, li wè Jameson pa manje l ap vin pale nan tèt mwen la wi. Lè w rele m, m pa blo w. Ou konnen w pa te ka blo m. Ou konnen fò w vin jwenn ti papi, ti manmi cheri a. Ou konnen bagay yo nan men m, yo pa nan men lòt moun. Ti manmi, enben vin chita non, ti manmi. Sa fè 7 kay ou fè m pase. A, ou konnen, a yon gwo bòs m ap travay, de jou an jou, kay sou kay, ou konnen, tout pyès sa t konn nan men m, gen nenpòt 8 kay ankò la, gen 6 pou m al gade toujou. Se sa. Bon, kòman ou ye la menm? Sa k rete menm? M la menm poze, ou menm w ap fè bèl bagay. Enben, ou konnen, travay m ap travay konsa, pa gen tan, pa gen tan. M pa nan bagay sa w ap rele m nan non, ou konnen kijan manman m ak papa m ye deja. A, ou konnen, depi m vini nan kay la, m depanse lajan la, y ap rapid, y ap asepte m. Cheri, ki ba w ap pale la? Jodi a la, bagay yo pral yon lòt jan wi. Sa w vle di pa la? O, La nan chanm nan nou prale pou n al enjoy nou cheri. Wè chak lè w bezwen m ou jwenn mwen, kou sa pase mal humm. Kman nenpòt sa k pase a cheri. Non nou menm gason e konsa nou ye. Ou pa kwè ke m renmen w? Bon, se sa nou toujou di. An palan de sa cheri, ou konnen sa fè lontan nou pa kwaze non. Sa fè kèk tan wi. M panse avè w anpil wi, menm dòmi m ap dòmi w nan may mwen. Ok. Men kisa w panse menm si yon lè nou ta fè yon ti sòti? Paske pa toutan pou m ap rele w nou nan kay mwen. Gade jan w ap klere klere mesye. Kanpe m wè sexy. Gen bagay, gen bagay, gen sexy nan kay la wi. Lia, ouvè kò w manman. Sa w pran menm? Sa w fè? Pandan kowona menm, sa w fè menm manman? Ou konnen, nou chita nan kay, nou pa fè anyen. E ou menm? Enben cheri, ou konnen m renmen la, m toujou travay. Enben kounye a, ann antre nan chanm nou, n a fin pale cheri. Enben ok. Jason, vin manje paske m pral soti, m pap pale de fwa non. Mèsi matant cheri a. Sèlman ok, ou konn tout kondisyon yo deja. Ah manmi, ki bagay wap pale la? Ki kondisyon sa yo? Pa gen bagay kondisyon mwen menm avèw non cheri, ou konn tout bagay deja. Se sa. Ok manmi. Cheri, e pou vi mesye. E ou gen bagay nan men w wap byen pase. Ou wè jou yon moun kareman ta fè patwon revoke m. Deja manje la Ayiti, m pap bay moun sa manti. Mwen menm. Oh, ala cute. Sista tann mwen cheri, m ap rele w talè tande paske m gen yon apèl enpòtan m ap tann la, m ap rele w talè chouchou. Bon dat sa, epa mouche a pa rele m. Gad on zen. Piga l banm poto non. Humm. Antouka piga l vin fè m mete m byen bwòdè konsa non. Epi m pa kwè m ap tann li. Pitit. Wi m gentan, m gentan e tcheke mesye a poko, li poko, li pa pran apèl mwen, m pa konnen. Men m di sa pa fè anyen m ap tann li, m pa ka twò prese, m rele w bak. Ban m zen pitit. Kiyès moun sa k ap sone bèl la? M pa gen, oh oh, m bliye si m gen randevou a mesye. M ap di m pa gen. Talè cheri. Ou pa bezwen ale. Si se li menm, m ap fèmen. Men w pa bezwen ale, ok? Paske m pa, m pa gen randevou avèk yon sèl moun m gen randevou. Si se pa li menm, m pa menm kite moun wè pwent tèt mwen menm. Enben ok cheri, n ap pale talè. Pa ale, m ap met telefòn nan la, pa ale. Bon m al gade kiyès moun ki vin anmerde m la. Men sè m! Sa w gen la? Men sè m, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ak maladi sa a, ou sot kote w soti nan Florida vin, vin, vin lakay mwen san w pa di m. Hein? Non men se fo sipriz cheri, kot sa pa konprann la? Ou bèl wi fi. M kontan ou vin kraze Boston ankò. Sa w ap di konsa, pa gen nouvo moun? Mezanmi antre cheri, antre, antre, pou w vin a malèt. Konbyen jou w ap fè la? Nan menm dem nan, m gen zen pou ou, gade menm. Met nan lavi m. Ou gen defo, pa vin fè m pale lakay mwen la non, menm pòt la ou antre ou pa. Ou pa fèmen pòt la, pa ou fèk vini pa vin fè m fache. Fèmen l pou mwen. Li ti, tout ti sè yo tout ap anmerde m. Nou genlè panse mwen k manman nou. Gade yon istwa mesye. Pa vin anmerde m. Vin, vin, m gen zen. M gen zen. Dat sa w ap di sa. Chita, chita, chita. Ou wè m abiye. M pral sòti. Ou bèl anpil wi. Ebyen se pou sa. M pral sòti m di w. Ou pral ret la pou kont ou. Pitit, sekretè mwen ye kounya la. Jan w tande kòman m Kote w t aprann? M bezwen aprann. Nan Amerika jan m ap swiv la la genlè pa gen djòb ou pa fè non ou menm. M fè Kote w pase w jwenn djòb sekretè sa la? Ebyen cheri m nan ebyen pitit se nan randevou sa. Sa vle di m pral kote w wè kòmanse. Pa di m ou nan randevou a bòs ou non. M pral kote k kòmanse pa H la. Oh oh. Ok. Hey! M pral peye. Kounya m gen sa. Gade wè gade nou wè nan travay sa mwen kòmande. M gen la fòt rete plis. Ou pap mete m pa gen lòt moun. Non ou pa bezwen travay nan kote konsa pitit ou pap vin vòlè bòs mwen. Ou pap vin vòlè bòs mwen. Ou konnen m pa konn m pa fin konsa nèt. Lè fini tou ou konnen ou pa renmen travay. Ou son moun ou chanje ou renmen travay kounya. M tap fè efò se si gon lòt gen. Ebyen map mete w bò kote m nan men mezanmi nou toulède pa kap kraze travay moun yo. Sista, avanse, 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 ou chita twò lwen. Jan w tande, gen de zen w pa pran l twò lwen. Jan w tande l la, pitit, ou p ap vin kraze pou tò. Lè w fin ale a, pitit, ou vire Boston tèt anba. Tèt anba depi. Sa pase, pa gen yon moun pa nan tèt anba, sa gentan pase. Machin m ap woule, BM. Men kaka, m poko janm sezi konsa. Ou menm e sezisman sèlman w ap pran? Sezisman sèlman. Ebyen e vre rete pale nan telefòn yon lè konsa m tande w lan. Ebyen apa m di w men tèt, oh m pa ka pran bòs ou. Nou pa ka jere sa nou de? Imajine w èske mwen menm ansanm avè w ka al kraze travay moun yo? A sis monchè, ou konnen, ou konn kisa m ap jere, m p ap rete. Mwen menm avè w on kote, nou fini wi. Dife. Imajine w, se ti piti zwit sè nou an sèlman. Mezanmi an pasan m pa mande w pou timoun yo kote l? L al flannen ansanm avèk Jayson. Ti pitit sa gade w lè w prale al avè l. Kote m pral avè l la? Al avè l, li pa itil mwen anyen. Menm kan se sè m li ye, li pa itil mwen. M pa t ap chèche yon sèvant, men si l pa itil mwen, kisa w vle m fè? Cheri pran mwen tande, ou wè m sanble a moun ki ka al jis Florida ak ti sè? Bon m di w paske tout sa m fè pou l men menm jan sa, gen menm m pa ka konprann, si l pa t sot nan menm vant avèk nou, m t ap panse se yon fake sè, paske l pa menm jan ansanm avèk nou menm. Ou pa wè se yon egare, kot sa w pa konprann? M tankou m ka jere ti sè nan Florida? Antouka l piti toujou n ap fè l byento. Lè l fin anraje non men nou piga nou rele anmwe, jan m ap rele anmwe pou ou a. Kote w l ap wè ou k leve l. Afè bagay pa gen travay sa vrèman anmèdan wi. Chak jou m vin la se sou yon plas se sou yon plas m chita, m pa gen anyen m ap regle, m pa gen ni lou ni lejè. Oh! Jenny matant nan yon travay, m panse ke se sekretè li ye. M pral, m pap rele l non, men m pral lakay li pito paske limena sa yo toujou sou TikTok, Facebook. Yo konn tout zen kap regle sou Facebook. M pral bay manzè yon sipriz. Pase gen kèk tan m pa wèl, malgre nou pale nan telefòn se vre men gen kèk tan m pa wèl. Ah Bon m bay bouda m 2 tap tande paske limena sa yo toujou bèl. Ah Ki wout la ya. Mwen menm 200 lap pran kote w. Enben cheri kote w m pran wi. Gade valiz la enterese m wi. Al li cheri. Tout sak ladann pou mwen. Ohh cheri ou gen BMW mwen menm jan wap gade m nan la m gen LV. Menm jan wap byen pase a e konsa map byen pase tou cheri. Oh ou menm ou kite byen pase dèyè ma cheri. Ou pa pot anyen pou mwen? Kisa pou m te pot pou ou la? Gade w byen pou wè. E sekretè w ye m pa anyen non. Ou bliye? Ou pi mal ke sekretè ou menm limena. Gade bliye w. M ap fè paspatou ou menm ou chita yon sèl kote. Ah depi w wè BM nan la Jenny matant pa fouti pa la. Sista, lè w wè m rete nan biwo a, men kijan m rete wi. Tèk, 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 men dwèt mwen. Konpitè a mèt fèmen, m rete konsa. Tèk, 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 m santi m sekretè. Wou, e pa mwen m tande nan bèl la la. Men mesye a, men mesye a, tann mwen, tann mwen. Chut, tann mwen ret tann bofrè w pitit. Wi, Nana. Jenny matant, kijan w ye ma chérie? M te gen randevou avè w. Bon, mwen sa lè n ap vin lakay moun nou pa di. Ah, se jis yon sipriz m ba ou. Ah, pitit vini, vini pale w, pale w. Antre. Bon pitit, ou resi gen vyann sou po ou menm? Ah mwen mwen pès twòp, kite ti fi an ret talè. Kòman pès la? Bon, m konnen son blòk zo l te ye. Sa w vle di la lè w di m pa gen chè sou po m nan? Ou resi gen. Anyways pitit, m pa vin pou tout sa. Bon pitit, kòman w ye menm? Ki bon vant mennen w la? Ah mwen lakay byen mwen. pitit. Pwochèn fwa rele m. Ah jodi an m te deside ba w yon sipriz. Nou tout nèt deside ban m sipriz kounye an la. Ah ou konnen. Pitit ban m di w. Sa w konnen, m nan Amerika m p ap leve ni lou ni lejè. Mwen tande se sekretè ou ye, kounye a m oblije pase kote w. Oh oh pawòl la pale. Gad ou wè tande koze sè m. Pawòl la rive lwen. Kiyès ki di w bagay sa? Wi m se sekretè pitit. Sa k gen? An gran lèt majiskil. Enben si se. se sa, nou sekretè. Nou sekretè? W ap degaje pou mete m anndan. Nan ki sans nou m ap mete w anndan, men w pa ka nou sekretè, piske w ap gentan gate sans. Plas mwen, bò kote w la l ye wi sèm. Men se zanmi m ou ye ma chérie. Ah, sèm pa zanmi a tout moun monchè. Ah, pa okipe l tande, ou konnen fi sa, ou konnen l byen. Ah, li pa konnen m nan anyen. Mwen menm m pa okipe. Pa okipe l, pa okipe l. Gade wè, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Mwen men sòti m pral sòti la pitit. Ou mèt lage sa nan men m, m ap tou jere travay ou a. Ok? Ok. Pa gen pwoblèm. Ay! Monchè, m rezi pa gen moun. Gad si m ka pran yon ben la. Monchè, m pa ka gen fanm, m pa ka gen kòb, m pa ka gen anyen. Monchè, menm lè dlo a santi papa, m ap oblije pran li frè m nan. Paske, m pa ka gen djòb, m pa ka gen fanm. Fò m benyen. Monchè, m pral pran ben nan la menm lè l santi. M a chache yon kote m rense kò m aprè. Fò m wè mwen menm si m pa ka pran chans lan jodi a. Ega moun yo fè m fè kaka, yo fè m benyen nan bagay santi sa, fè kò m grate m pou granmesi non. Ay alèz! Ay pa ti chalè non. Kyèt bon, banm rele yon patnè m. Yo, alo, sa kap bay zanmi pa m? Sak cho? Ah, chat la benyen chen an monchè. Non mwen, m pa New York ankò non papa. M fèk move Boston wi. Ou konnen. Menm lè yo di ansyen bòs pa bòs men. Ah, m pèdi tout biznis, tout bagay nèt, nèg kòmanse a zewo, ou konprann. Si m pat kite lòt bò sa pou fanmi fanm sa monchè, m te ka menm mouri monchè. Ou konprann? Moun yo fè vòlè biznis mwen, yo fè konplo kase kay mwen. Ah, n ap refè yon lòt vi. Ou konn sa l ye deja. Ou konnen sèl ou k patnè m. Non, m apye toujou la wi. Ou konnen m fèk vin nan vil la, m pral tcheke yon machin trè byento. Epi chat la benyen chen an wi. E nou l ye, l pa t janm yo zanmi. Ah. Mike ap mete bay. Bon son. Wi men. Papa m wè w bwote ou pa vin a chodyè. Wi men. Talè m tande gon moun k ap pale nan do m nan. Apa m wè w bwote, ou pa sa malèt sèlman ou vini, ou pa vin a chodyè. Kòman sa? Kay pa lwe san chodyè non. Oh menm granmoun frè pa m. Ou vin avèk rad ou sèlman, kay pa lwe san chodyè. Jodi a fè 3 jou ou pa fè manje, pou katriyèm jou a, se pa konsa n ap pale. Men sa son timoun ki ret avè w. Fò gade kontra. Chat la gèlè benyen chen an. Frè m, pa gen pwoblèm. Nou pa ka nan pale anpil zanmi m. M ap jere sa patwon. M ap jere sa. Fò gade kontra a. M ap li l, m ap li kontra, sa pa pwoblèm, m ap li kontra. Fò gade kontra. Jodi a fè 3 jou ou pa fè manje. A ou di sa plizyè fwa deja, sa pa pwoblèm. Sou katriyèm jou a, zanmi m, li pa bon pou m avèk ou. Ok, m ap li kontra zanmi m. Zanmi m, m ap li kontra. M ap li kontra. Bon m poze w kesyon. Sa chèn mwen ap fè nan kou w? Se 5000 dola wi m peye sa. Men pa gen pwoblèm non frè m. Na wè talè. M al pran lari. Zanmi, kote m pran la? Misye pa li kontra. Misye pa ka gen 2 chèn andedan, mwen menm pou m pa ka met youn. Anben, sa l ye la a menn? Sa l ye la? Pou granmesi m bay misye kay la pou piyay la, e pou granmesi. Ou nèk vini la, ou sot, ou m pa konn kote, ou soti New York, ou fèk vini, ou gentan gen 2 gwo chèn, men menm pou m pa ka met youn. Sa l ta ye la menn? Jwè, ban m pale avè w. Ayisyen w ye. Kolòn. Monchè n poze. Ou pa konn kote y ap bay travay isit la menm? Kèt. Zanmi m. Jèn gason pa jèn chyen men. Sant ou pa bon menm non men. Kòman? E pa misye ap make m dega. Oh, gad yon zen mesye. Oh. Gade, gade kolòn, nou pa ka fè zen. Ayisyen pou Ayisyen. Non monchè, ou pa ka ap di m santi frè, ou pa ka ap di m santi. Gade kolòn, ban m fè yon bagay pou ou. Bagay Ayisyen pou Ayisyen. M ka fè yon bagay pou ou zanmi pa m. E Ayisyen pou Ayisyen zanmi. Konprann? Pase. Men, men zanmi, men. Wè 100 dola sa? Achte, achte deodoran men. Achte deodoran, jèn gason pa jèn chyen. Sant ou pa bon menm non men. Pa, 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 pa fè m kaka sa ankò non ti frè. M ap ale zanmi. Monchè, an jwèt konsa, m bon santi men. Vye rivyè a, m al pran bèy chans. Sanble m pa bon, gade m gentan jwenn 100 dola. Ti pa bon. Men mwen figi Washington nan kwochi. On ti Franklin li ye. Chè, chans lan k twòp pou mwen. Sa k gen la patnè pa m? Original, sa k ap bay? Ah, sa m wè, m wè machin ou gen plak ayisyen, mwen ayisyen w ye? Oh, ah, ou wè, ou pa byen di ankò non. Ay blòdè Boston yo wi. E se e New York m soti kolòn. M fèk vin ret nan zòn nan la. M pa ret twò lwen la non, m ka ret yon 2 kafou. Mwen pa nan men w nèg New York. On pakèt tan lòt bò sa ye. Ah, ou te New York tou? Oh, ah, monchè. E New York m te M ap wè si w te New York. Ou konn Jet Chutely? Ah, pa fè sa non. Ou konn nèg sa yo betizè yo ye tou? Ou konn Ti Jezi Thompson? Pa fè sa monchè. M te toujou ap trip nan baz nèg sa yo. Ah, ok, ok, ok. Kote w ap bay la? Kote w ap bay la? Monchè, ou konnen menn, m pa ret twò lwen la menn. Ou wè kay nimewo 50, 57 lòt bò a menn? Nimewo 57, 57. Oh! On gwo kay krèm ki dèyè a, way? Wi. Ah, monchè oh! M pral di w yon dènye mo la e la m pral wè èske e la vre. Nan mon nèg bout pye w anfème kay la. Nan mon nèg bout pye, misye. Zanmi m, antre, antre vini n pale. A e nèg Nouyòk pou nèg Nouyòk, m pa ka kite w nan kaka non. Antre. Ah bon. Ba yo, yo, oh, ah, yo retire lamen papa. Wi, yo retire lamen wi. Ak gen la kolòn. Bon, m ap prezante m wi zanmi m. Non pa m e 4 pou 4, ou konn sa l ye deja epi chat la benyen chyen. Kòman w rele frè m? Monchè, non pa m e san fason papa. San fason. San jan w wè m nan. Ah bon, bagay malè nèt. San fason. Anpil love pou ou frè, se pa Bondye k voye w sou wout mwen, Letènèl wi. Pou m avanse avè w, wè tonton bout pye sa, m ka garanti w frè m se pwoblèm zòn nan. Nèg sa, premye mo m ap di w ki pilye a la, bon si w vle ou ka demanti m, si w gentan gen 3, 4 jou kot misye a zanmi m, ou konn sa misye ye pou afè manje l. Woy, nèg sa se yon pwoblèm. Dezyèm bagay frè m, wè nèg sa papa. E nan gè l t ale, kote w wè l sou bout pye sa la, se yon jeneral li ye. Ki jeneral? Ah, ah, ki jeneral monchè. Bon bagay monchè. Nèg ki nan lame k fè lame wi zanmi m. Kote w wè l ye a la, anyen l pa sou kont li non. Si w wè l lwo kay la, e kòb pou l bwè gwòg li pran plezi li. E nèg ki konn fanm rèd tou wi frè m. Kòman state la ye la? Kòman Boston ye menm li menm? Bon zanmi, kòm m pa konn depi kilè w Etazini, m ka pare lajan avè w nan pi bon state la la. Boston la ye? Ayayay gason. Chat la pral bèch, gen anpil fanm? Oh zanmi, ou wè afè fanm nan? Aktyèlman la m nan yon pakèt pwoblèm avèk nèg baz mwen yo la pou mo fanm sa yo. Men, si w vle fanm zanmi m prè pou m jere w fanm. Ay mwen k paswa. Zanmi m, mwen menm m wè tanperaman m. M se yon gason k respekte fanm, m pa nan baz nèg k ap pale fanm mal non. Monchè finalman, m santi ke m pral jwenn yon nèg pou m vire. Zanmi m, ban m nimewo telefòn ou pase sou bwas m kanpe la m gen ti aktivite m pral regle. Pa fè bagay konsa zanmi m. Gade met nimewo a nan sak ou. Ay m pap di w ki moun mwen ye men trè byento w ap konn ak kiyès w ap pale a. Ok. Sèl pa m fè w te di sa. M anrejistre l pou ou san fason. San fason cheri. Bon bagay. M ap rele w wi zantray. Anpil love wi. Nou fin pale. N ap pale. Wi apati de jodi a e coach mwen ye papa. Oh jouskatè zanmi. N ap pale kolòn. Boston pou Boston, New York pou New York. Tèt frèt. Enben pitit se djòb ou m pral asire pitit. Wi! Patron! Wi. Ah ou fèm ret tann. Wi eskize mwen, m on ti jan ta wi. Wi se pa grav antre antre. Ok. Ok m pral prezante w sè m epi zanmi danfans mwen. Ok. Eskize m pou reta a wi. Pa enkyete w, mwen menm m pa twouve w an reta. Paske m t ap tann, m t ap pale avèk sè m nan e zanmi m nan. Demwazèl sa a se zanmi danfans mwen, nou te lekòl ansanm. Se. Nana. Ok. Chòche sa w ap gade la se ti sè m, se.